Yo, Big Djeko, enkonparab la. Gade moun k ap kriye, tande vwa yo. Ou mechan, ou detwi tout fanmi yo. Sa w fè ya, w ap peye l sou tè ya. Se pa ou menm ki mèt tè ya. Lajan fè w devni une femme dangereuse. Lanbisyon se sa ki pran tèt ou. Ou aji tankou yon moun ki fou. Ou vrèman dangereux. Lajan fè w devni une femme dangereuse. Lanbisyon se sa ki pran tèt ou. Ou aji tankou yon moun ki fou. Mesye a ki sot vin depoze m lan. Sa vle di nou wè, si mesye a vin depoze m, bagay yo kòmanse. Wi, kòmanse omwen. Kòmanse omwen. E ou menm kouzen, kòman w ye? Sa w regle? Mwen anfòm. Ou pa bay kouzin nan pwoblèm? Non, non. Se Wè, lè sa bon, fò nou di l bon. Li bon, li bon. Yeah. Bagay nòmal. Bagay nòmal, frè. Yo, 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 yo. Oh, oh, oh. Gade misye. Mwen tounen. M te di m pa t ap pran tan, monchè. M te di m pa t ap pran tan. Sa ye, sa ye baz mwen. Sa ye nèg yo. Ebyen, mesye, Talè, talè. M gen dwa kòmanse rele matant Sinò? Wi, ou ka fè sa. Ah, ben, cheri an, m se Jimmy. M antre. Queenie. Yeah, yeah, madan, non, m pa dakò Queenie, non, madan Chino. Ok, Yeah. pa gen pwoblèm. Ok, anchante. Yo, frè, bon bagay. Yo, misye, misye, yo, yo, yo. Fon aranje, papa. Yo, nèg pa ka vin kraze baz la, non, non, Ah, remèt kwa, baz. Yo, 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 men sa pou fè, baz. Remèt sa misye fè a, baz. Yo, nou pa ka gen kay nou, men. Non, manzè anfòm, men. Sa n ap fè la, men? Ale, mwen. Non, mesye, nou pa ka, nou pa ka. Ah, ou pa remèt sa misye sot fè la? Oh, ah, monchè, sa mwen. Yo, yo, gade, m ba w 1-0, men kounye a misye parèt la, Non, monchè, sa pa fèt konsa. Oh, ah, ou gen. Ah, wè, fon kout, wè. Poze w, monchè. Yo, trankil, trankil, trankil. M poko fin a 100% jwenn sa m te bezwen an. Men ou nan wout, ou ka reyisi kanmenm. Nan wout, m a 90%. Paske m sot nan machin avè mesye a. Bon ti bèy pase, m pa bezwen fin di nou. M pa bezwen fin di nou, men mwen menm sa ki plis lesansyèl la m plis bezwen an, se wè m ap viv nan kay la ansanm avèk li, li foure yon bag nan dwèt mwen. Nou konnen depi w fin. Ki bag sa k nan dwèt mwen genlè? Sa se ti sipriz. Sa gars konn menn. Chak vire tounen misye fèm, konbyen fwa avè misye fèm menm bagay la m gen mal an kontak madanm mwen. Ah monchè m fache vre menn. Ah monchè pa fèm bagay konsa. Pou de bon ou mete m kanpe la monchè menn. Ah monchè pa fèm konsa menn. Monchè konnen kòman wap pale non pa dyaspora m ye kounye a. Kòman misye fèm ri san sa. Mwen ti lè mwen menm m pral wè avèw frèm. Ou depi kilè ou vwayaje la di m non. Monchè e ou konnen. Yo di w fanm pa kwè nan verite. Depi yon nèg se verite w ap bay fanm, ou mèt konnen w pap bon nan fanm sa monchè. Sitou fanm ayisyèn nan. Esplike m non frè m, esplike m. Monchè, pandan ou te frè m ap vire sou plas la, epi pandan m ap avanse, monchè konsa m wè yon demwazèl ap parèt. Waw! Yo, depi tan m konnen m ap mache isit. Sa vle di fanm nan gentan vwayaje avè w deja? Non, monchè, kote sa pou w konnen m razè, monchè, kou m jwenn kòb, monchè. Yo pa di pale m de dyaspora. Pou m fin esplike w istwa a. Epi pandan m wè demwazèl la, monchè, m pa gen lòt entansyon ki vin nan tèt mwen, paske m gen anpil fi m tcheke. Piske m kanpe sou sèn, m bay verite, monchè, a yo voye m anlè, yo pa trap mwen. Epi, depi menm kote m wè demwazèl la ap vini, m di, waw! Monchè m pral chanje rapidman. Epi sa w tande a frè m, m rive sou manzè. Epi lè m rive, m di, e demwazèl, eskize m wi. Epi se konsa vrèman, manmzè kanpe. Epi m fè apwoche a manzè. Epi m fè manmzèl konn kiyès mwen ye. M di manzè m t ap viv Taywann. Ki zòn Taywann ye la bro? Kote m konnen zòn konsa monchè? M konnen m tande m tande Jovenel Moïse gen pwojè l ap fè avè Taywann men kote m konnen peyi konsa mwen. Ebyen, kouzen, eskize m, m pa kite nou la paske m pral soti. Oh, kouzen apèn parèt. M pral rive anba la. M ap pral rive Talè, fò w veye kouzen an. Fò w veye Ronald paske Ronald toujou gen yon kote l ap prale, li toujou gen yon moun. Non, kounye a kouz menm nan woulo ak. E a nan woule w ap mete w menm. Se vre, se vre. Enben ok, dakò, n ap pale, tande. Ok. Ok. Kòman w ye pitit? Mwen la pitit. M byen kontan soti la, m te byen gen zen. Hey, tiye m. Ou branche m byen pou ban m zen. Ale. Pitit, sa fè yon mwa konsa. Yon mwa, yon mwa edmi. Wi, paske nou nan mwa edmi nou pa wè. Senpman pale nan telefòn. Kounye a la, nou te fè yon ti sòti. Pandan nou fè yon ti sòti, epi nou te fè yon ti mache sou plas la. Epi pandan m ap sòti sou plas la, m jwenn ansanm avèk yon mesye. Epi mesye a vin ap. Ou menm ansanm avè l t ansanm oubyen li menm l ap tann ou? Li t ap tann mwen sou plas la, mwen m t ap vini, m t ap sot lakay la, li menm li t sou plas la. Se sa k fè li toujou bay ti reta. Oh, m bay yon poto vwa pou li. Kounye a la, pandan mesye a, m vin rankontre ansanm avè l, epi li kanpe, m ap pale ansanm avè l, m tande, li t ap pale m kote li soti a, wi. Nan dyaspora? Nan dyaspora, li gen kòb, gen lajan, jan li pale avè m nan, li gen machin, li gen byen, li gen bagay. Ou jwenn chans la. M santi m ta, m ta tou kole yon fwa. Tou kole yon fwa, men konnen, ou pa ka si tèlman li kole konsa. Pa gen chans de fwa non. Ou la ansanm avè Ronald e pa anyen ki serye Ronald ap regle. Si w jwenn mesye a gen kòb, pa kite chans ou ale non. Epi m kite l ale wi kouz. Eh, fin di m non. Epi sa w tande a mèt, men kote a m wè. Yo, men ann pale vit menn, paske ou konnen mennaj prefere m nan menn, ou konnen manzè te nan kont ansanm avè m pou lòt ti dam m t avè l Fabyèn nan. E manzè sot rele m la, manzè di m l ap tann mwen la, l bezwen m, m pa konn si e 4 revokasyon l ap ban mwen. Monchè, m pa konn sa k ap vini menn. E pou m koupe istwa a plis kout ansanm avè w, epi m konn ap prezante manmzèl ke m se yon dyaspora, m fenk vini isit la, m bezwen m enstale biznis, bay sa m bezwen bay jere biznis. E dayè yon bèkàn m ap vire isit wi menn. Kote m jwenn bèy? Di manzèl m gen machin k ap vini tout bèy. Epi se konsa vrèman, e manmzèl ale, men li pa pataje kontak li avè m. Men m ba manmzèl de pawòl pou ke al travay nan tèt li. E vre? Ya. E alò se konsa, kounye a m ap pale avè w la, e yon lòt patnè menm m pral tcheke la pou machin. Monchè, ann rive sou mwen. Sou ki pwoblèm ou te di m ou bezwen m, di m non. Monchè, pa pou lòt bagay m bezwen w. Monchè, m konnen nèg ou pa yon frechè menn. Ou konnen se machin nèg ou ap lave menn, nan peyi sa pa gen kòb menn. Ou konprann? So, sa fè m di banm tcheke w, kòm m konnen ou menm se yon nèg ki rich an frechè. E m pa konnen kòman ou kapab jere m, men Kanpe akote, kanpe akote. Manti! M pa kwè w t ap fè egare sa, ou pa pran kote m. M fin, talè, ban m di w. Lè m fin kontwole m vrèman, m ap kontwole m nan lide m di m ta avè l, men m pa vle avè l. Ki ta sa? Ou nan yon sitiyasyon konsa, ou pa mete may pou w soti, ou nan ki ou ta ou ki, wè ban m di w. Kounye a m joure mesye a, m di, e pa de bagay m pa di, m di gen lè lè yo soti, yo pran pòz dyaspora yo konsa yo vin yo toujou ap ba moun, ap vin blofe moun bèy, m pa tcheke. Ou egare anpil ou pa Men aprè m vin panse a sa, se m te tou pran chans mwen ap pase mizè, nou t ap tonbe ansanm, nou t ap bon ansanm. Ban m di w, ou wè kounye a sa w konnen w ap fè? W ap mache nan ri kote w te rankontre dyaspora pou w rankontre l ankò. Pou tou bay nimewo telefòn ou pou tou pran chans. Ant li dyaspora tout bon, oubyen li s on blòfè, oubyen li s on vòlè, whatever sa li te ka ye a, w ap eseye darye. Ou pa wè li gentan kouche ansanm. Mèt kote renmen Ronald. Renmen w renmen Ronald la e pa kite w ap kite avè Ronald non. W ap toujou gen Ronald. Ebyen, egare w ye, kòman l ap fè konnen? Ou konnen depi w tcheke m menn, pwoblèm nou deja rezoud deja menn. Pase lakay la e pran fresh menn. Ebyen, m pap menm pran pil reta non pase m pap m gentan ba lòt patnè randevou pase m pral Pou kisa pral M ap wè yo machin nan monchè tou sa men misye di m l ap jere m machin monchè. Dyaspora m ye papa. Alò, jan m di w bèy yo men Dyaspora pou trete m nenpòt kote w wè m. Ou wè gon WhatsApp kap mennen WhatsApp GBC 2 WhatsApp li ye. Ou ka gen youn sekrè ou ka gen youn tankou tout moun gen kontak ou. Lòt la ou ka toujou genyen nimewo telefòn moun nan pèsòn moun pa konnen. Ki koze wap di pou Ronald kite w wap fè Ronald konnen. Kòman Ronald ap fè konnen? Ou mete m nan panse la. M mete w nan panse, met fanm nan fanm ou nan mizè w chita la avèk gen fanm gen nan chita pran pasyans ansanm avèk gason pase mizè. Ou gen dwa pa vle kite ansanm avè moun nan ou renmen moun nan, men si w jwenn yon dyaspora yon vye moun nèg ki egare. E pa paske m renmen dyaspora non. Ou pa bezwen renmen moun nan, wè w gate sanm. Ou pa bezwen renmen moun nan pou jwenn yon chans konsa pou kite, ou pa pran kote m menm. Epi m pap rete non paske ou konnen. E m di moun yo m sòti, m vin wè fanmi m, m gentan fè yon bon ti tan ansanm avè mesye a. Bon, men m vini la ankò, m fè yon bon ti tan. E te gentan di dam nan konsa m ap vini. Li pa t menm vle menm mesye a k pale ansanm avè l. Sa w wè fè enteresant fi sa. Konnen li pa konnen. Kounye a m p ap ka rete paske m pa vle pou mesye a rive anvan m. Ou pa konprann? M pa vle pou mesye a rive anvan m, m vle se mwen menm ki pou rive avan jis pou dam nan pa sispèk an. Ok. Antoulèka, m p ap rete. W ap mete m deyò? M mete w deyò kouz. Hey, bon bòs mwen. Sa ki la son moun? Ou konnen, nou la. M te di bezwen menm mwen frè. Monchè, e kòm m konnen ou toujou kanpe sou biznis, e m ap tou esplike w istwa a jan li ye yon fwa. Monchè, machin nan m bezwen prete pou m al blofe yon fanm wi. Oh. Oh. Kòman w ye? Mwen anfòm wi, e ou menm kòman w ye sis? M la m anfòm gras a Dye. Kòman tout bagay ye pou ou? Tout bagay anfòm, ou konnen. Sa w ap bay la manman? Ah, e m gon kote, m pa rete menm kote ankò, m rete yon lòt kote. Kounye a, m t al rankontre avè yon moun. Kounye a la, m prale. Ah, mwen m tou se yon moun m ap tann la wi. E vre? Wi. Wi, m wè w kanpe la, m ta pral mande w kisa w ap fè. Sa fè lontan wi nou pa wè, sa w jere menm pitit. Ou konnen, nou la konsa, n ap bouje. Kòman y ak zanmi yo, kòman y ak mari a, tout sa? Trè byen. E ou menm, kòman w ye, kòman zanmi pa w yo ye? Mwen m la ou konnen. M pa tèlman gen zanmi ke sa. Wi papa. Sa w di m la frè, yow machin nan e pou ou li ye frè m. E nenpòt lè w bezwen machin nan, se ou k lave l, e ou k lipye l. Si w bezwen ay bon fanm frè m, fò oblije, fò m oblije ba ou frè m. Monchè, m tou di w mèsi. M sot tcheke yon lòt patnè la, misye deja voye m an frechè. Ou konprann, l ap voye m monte an frechè. Y ap ba w rat tout bagay sa yo. Claro monchè, se sèlman machin nan m te bezwen. Pase medam, se konsa pou blo yo frè m. Monchè, antouka mèsi papa. So, m pa konnen kilè lè m ap bezwen machin nan, m ap ba w kòl. Byen m gen kòm zanmi, epi ou menm, bon nou gen lontan nou pa wè. Men mwen, m pa konnen de ou ankò. Ou pa janm di mwen anyen. Ou menm tou papa w sere. An ta ben alèz ansanm avè w tou. Wi ou konnen nou toujou pataje, nou toujou fè ti pale. Men m konnen l plis zanmi w ke mwen. Wi, men jan manmzèl ap pale m de ou sa, humm. Tèt chaje. Pale w de mwen, kòman? Wi, jan manmzèl ap pale di ou menm se yon fi ki gen lanbisyon, se yon fi danjere, ou toujou bezwen nèg ki gen machin, ou pran pòz bagay, humm. Anpil bagay manmzèl pale. Manti. Wi. Fabienne kap di w tout bagay sa yo sou mwen wi. Fabienne di m anpil koze se de ou menm. M poko kwè. Jan m alèz ansanm avè tifi a, m toujou ap pale ansanm avè l. Fabienne di w m toujou. Byen konnen medam sa yo pa konn gen zanmi. Men ok frè m, pa gen pwoblèm. Antouka. Ban m yon bri, ban m yon bri. Ya. Ban m a lè w ap bezwen la wi sa sèl sa. Tande frè m. Dakò zanmi pa m. Monchè, anpil respè. Ya, ya, ya. Pase m, yo, m pa lon, m pa lon, machin nan sal tou wi frè m, fò w ban m yon. Ya, m ap pase lakay ou, m ap pase lakay ou a pita. Ok, ok frè m, ya. Ya. Ok bro. Ya. Bonswa cheri. Oh. Bonswa cheri, kouman w ye? M pa pi mal non, ban m di w. Kòm etan done. Ah, demare vizaj la cheri, demare vizaj la, te m di w m pa renmen sa. Ah, ou konnen lè w ap vin kote m ou pa ka vin ak vizaj ou mare. Non, ou konnen nou gen plizyè jou nou pa byen, nou an ti diskisyon, e sa fè mwen konsa. Kòman moun pa byen cheri? Paske nou pa t rekonsilye, ou konprann, nou gen kèk ti bagay nou pa eklèsi. Ban m di w yon bagay, matant mwen, m t al lakay matant mwen, li t ap pale ansanm avè m, li di li bezwen rekonèt mennaj mwen. E kòm etan done se ou menm mwen genyen kòm mennaj mwen, bon, m pa konn si se mwen k prefere w, oke? Paske ou ka gen plizyè lòt fi deyò, paske m pa konprann fason w ap aji ansanm avè m, men kòm matant mwen bezwen rekonèt ou, se ou mwen genyen kòm mennaj, kounye a mwen vin pale ansanm avè w, m pa konn si w deside al rekonèt matant mwen ansanm avè m. E vre? Fabienne kap di w sa sou mwen. Wi. Fabienne di m anpil bagay. Sou la ou rankontre ansanm avèk li, li di w sa oubyen lakay ou Non, l ale lakay mwen menm la li pale m de ou. Lakay mwen l ale. Ban m di w. M sonje m te rankontre ansanm avè Fabienne, Li te wè m, lè sa m te gon lòt cheve, m te byen pwòp. Wi. Kounye a l ap pale ansanm avè m. Ou konnen, fò w toujou demoutre moun nan ke ou se si ou se la, ou pa konprann? Men se pa paske m di Fabyèn yon bagay ki pi lekontrè pou Fabyèn ay di w m s on fanm ki danjerez. Bon, m poko fè kenn atak sou li ni sou fanmi li. Wi. Kòman li fè di w tout bagay sa yo sou mwen? Bon, Fabyèn jis di m konsa, ou di konsa kote w ye a ou pa renmen paske se pi bèl kay ou bezwen. Bon, Fabyèn di m anpil bagay. Kòm ou konnen se yon moun m ap tann, ou menm tou se yon moun ou sot wè, epi. Wi, m p ap rete anpil, m prale. Ou konn sa k pase, si Fabyèn di m s on fanm danjerez, m ap demoutre l ke m danjerez vre, tande. M p ap rete cheri, m kontan wè w. Mwen menm tou, wi, dou. M byen kontan ti pale a nou fè a. Ebyen dakò. Ok, m ale. Ok. Tèt chaje. Fabyèn ap ban m, m ap bay. Lè sa, Fabyèn ap konn nan ki dans li l ap danse. Ban m tann moun nan la papa m ale. Tèt chaje. Bon, ou konnen apre ou menm, menm si, bon, m konnen kisa w pale. Ale di ti dam nan bèy pou Fabyèn nan. A cheri, te m di w, etire bèy, ou wè lide sa yo, etire yo nan tèt ou. Ou konprann? Ou konnen se ou, ou se madanm marye m. Si w vle menm nan moman la, m prale m al prezante devan matant ou. Ou konnen se madanm marye m ou ye cheri, hein? Sa w di? Ou konnen, si w vle kounye a menm, m prè pou m al lakay matant ou pou m al reprezante m devan matant ou. Paske mwen vle rekonèt ke ou fanmi m tou. Sa w di? Enben ok, m ap rele matant mwen pou konn kilè l ap disponib epi m ap fè w konnen mon ami, ok? Paske m pa Cheri, te m di w, ou konnen, m sot tande m t ap kouri. Yon ti pwovèb m konn tande granmoun yo di, e pye bannann nan gen 1000 branch, chak yo fè isit, lè yo mouri yo vin pou yon sèl bout. Mwen se la m ap branche. Ou tande? Lè m di w, e bon, kòm ou te di m ou bezwen m epi m pran nou la, m panse w ap tounen lakay ou ankò? Ale, m ap vin. Bezwen konnen jodi a nan ki konvèzasyon yo ye pou dam nan fin sòti epi li tou sòti tou swit dèyè l mwen m ret nan kay la pou kont mwen. Se tann m ap tann yo vini la. Bonswa madam. Ou di m bonswa, mwen k ta pou di w bonswa? Mwen k ta pou di w bonswa? Ou sòti mwen m ret nan sa vle di se mwen k ap travay la ou menm menm ou se madam nan? Talè. Wi. M ap travay avè w, men m pa domestik ou. Kòman w pa dom? Men se travay w ap travay. Ou sòti an premye, mari m sòti tousuit. Kòmsi nou nan yon pawòl, nou nan yon konvèsasyon. Sa m kenbe de mari w? Lè m te vin mande travay la. Si e pa t pou lapolis, m t ap flanke w yon kalòt la wi. Ou t ap ban m yon kalòt? Wi, ou panse m pa ka. Ou pa kreye, ou pa dwe detwi. Se pa sèl ou menm ki renmen lavi. Ou pa kreye, ou pa dwe detwi. Se pa sèl ou menm ki renmen lavi. Se pa sèl ou menm ki renmen lavi. Se pa sèl ou menm ki renmen lavi. Big Djeko.